18 me 1803, 18 me 2023, 220 lane depi zansèt nou yo te goumen pou te ba nou drapo ble wouj sa a. Se te nan vil Akayè, nan kongrè nwa yo ak milat yo, yo te deside koupe fache ak drapo blan franse a. Nan kèlke mwa pli ta, zansèt nou yo ta pral mete fen ak gè a, 18 novanm 1803, e premye janvye 1804, yo ta pral deklare endepandans peyi Dayiti. Se toupatou kote ki gen Ayisyen, mobilizasyon nan yon fòm ou yon lòt pou selebre dat sila a. Li pa t diferan pou Ayisyen k ap viv nan peyi Ajantin, kote nan plizyè pwovens yo te òganize de evenman tankou konferans deba, òganize fwa ak vann kilti ayisyèn nan. Se nan rezon sa a, plizyè kominote ki twouve yo nan Kòdoba, Rosario ak kapital peyi a, Bwenozè te òganize vrèman plizyè aktivite pou te kapab komemore 18 me 2023 a. Aktivite sa yo te dewoule an prezans divès otorite lokal ak reprezantan peyi Dayiti, kote plak remèt nan lonè zansèt nou yo ak komemorasyon 220 lane drapo ayisyen an. Pou te ka apresye yo, pou m santi vrèman tout sa ou te ye pou mwen. Gen bon solèy, bon rivyè e bon rèkay. Anba pye bwa, nou toujou jwenn bon lontray. Gen bon ti van ki ban nou bon ti frechè. Ala yon peyi, o Bondye, se Ayiti. Ayiti cheri, pi bon peyi pase w nan tè. Fòk mwen te kite w pou mwen te kapab konn valè w. Fòk mwen te lese w pou mwen te kab apresye. Bèl mizik kreyòl, dekorasyon an ble wouj, manje lakay, dans kreyòl ak penti lakay te vrèman anbeli jounen sila a. Anbasadè peyi Dayiti a nan peyi ann Ajantin, Wilbert Belizaire, te pwofite okazyon sa a pou te raple Ayisyen yo kisa jou sa a vle di pou yo menm. Cuando se trata de un hombre de Estado, uno puede avanzar varias tesis. Porque hay Ah, amigos y enemigos. Ok. Par contre, je suis neutre. Qu'est-ce que je vais dire? Pero yo me pongo en el medio de lo que yo voy a decir. Yo soy neutro. Je fais appel à ma conscience. Y ya, Donc, servir un peu. Ya Juan. Nan menm okazyon sa a, jounal Central à Une te rankontre ak kèk manm òganizatè evenman sa a, sitou nan vil Bwenozè, yo t ap eksplike rezon ki pouse yo a òganize kokennchenn evenman sa a nan kapital Ajantin nan. Bay mwen nan aktivite ki konsène peyi m, ki konsène vann peyi m, ki konsène imaj peyi m, se vann tèt mwen. Se vann chak grenn Ayisyen. E vwala poukwa m te panse, m panse, mwen menm avèk tout rès ekip la, m di, poukisa nou pa mete nou ansanm pou nou fè yon sèl? Olye nou fè plizyè, pou nou fè yon sèl nan Bwenozè la, pou nou prezante moun yo, pou nou vann moun yo kisa ki Ayiti a. Paske imaj ki vin jwenn. Sa ki motive nou jodi an pou prepare ou òganize tout bagay sa yo, se paske nou reyalize majorite Ayisyen ki ap viv ann Ajantin, nou manke yon koneksyon, yon kominikasyon. E nou chwazi jou sa ki se 18 me, se fèt drapo nou. Se yon jou, se yon dat ke nou chak Ayisyen pa ta sipoze bliye. E ke nou chwazi dat sa a, nou fè apèl avèk chak grenn Ayisyen ki ap viv ann Ajantin, e ke pou yo pote kole, pou nou kapab jwenn yon inyon antre nou, pou nenpòt sa ki gen pou reyalize, e ke nou kapab prezan nan nenpòt sa ki ap fèt nan peyi a, sonò Ayiti. Monchè, pou nou menm, se yon jou ki vrèman espesyal pou Ayisyen. Nou konn kisa 18 me a ye deja, m pa bezwen eksplike tout Ayisyen. Men etranje an menm, etranje an li menm li konnen ke se yon jou tou pou nou fè etranje an konnen ke nou gen yon istwa, e yon istwa enòm, yon istwa ki trè senbolik nan zòn nou ye an la, nan Amerik Latin nan, kote ke nou se premye pèp, pèp nwa e ki lite kont esklavajism, ki kase yon kòd e ki pote yon nouvo limyè sou anpil mond e nan kesyon e relasyon e antre kolon ansanm avèk pèp ki esklavize yo, ki esklavajize yo. Donk, se moman pou nou fè yo konnen, pou nou fè yo sonje ke pèp sa a li la, l ap lite toujou e ke nou gon fyète, nou kanpe malgre tout bagay ki te kab fè nou pa gen fyète, men nou kanpe avèk fyète ke n ap montre yo ke nou renmen peyi nou e n ap kontinye reprezante l tout kote nou ye. Dakò? Jan nou rekonèt sa nan kilti nou, medam yo se poto mitan. Men atravè aktivite sa, nou konnen ki wòl medam yo te jwe nan kreyasyon drapo an, sitou Catherine Flon. Se menm jan tou nan aktivite sa ki te dewoule nan lakou Bwenozè, fason ke medam yo t ap eksprime yo, t ap danse, sa te fè w santi yon Catherine Flon nan yo menm. Ay, nòmalman, m santi m kontan, m pa di twò kontan, trè kontan, demasiado. E paske nan moman an, se pa fasil an Arjantin pou nou rive kenbe lit nou depi anvan, depi Ayiti e jiska rive jodi a. Men jiska jodi a nou la e n ap lite kòm fanm vanyan e n ap goumen pou kilti nou, goumen pou peyi nou, goumen pou sa nou kwè. M panse ke nan tout posibilite ke m genyen pou m patisipe nan aktivite ki gen rapò avèk Ayiti, voye Ayiti monte, je suis là. Pandan mwen menm pèsonèlman, pou nou mete revolisyon sa ke nou bezwen mete sou pye an sou pye, nou bezwen mete medam yo devan. Paske n ap gade jounen jodi a la, nou wè medam, kote medam yo fè nan istwa, men yo la, yo te nan istwa, yo patisipe aktivman nan istwa, men ou pa wè yo. Donk, jounen jodi a, nou bezwen plis moun, plis fanm, kòmsi pou nou plis wè yo, kòmsi pou nou plis vizibilize sa yo fè, sa yo te fè deja. E mwen menm ki andeyò de peyi an, mwen ap fè tout sa m kapab, nan tout sa m ka patisipe. Mwen menm jounen jodi a la, m ta santi m ta ye pou m ap bwa kale tout kote. Donk, e donk, m pa ka nan peyi m pou m ap rele bwa kale an, donk m ap rele l isi an. Nan menm okazyon sa, pou kontinye selebre 220èm anivèsè drapo ayisyen an, Ayisyen yo te òganize yon bèl match foutbòl amikal ant Ayisyen k ap viv nan pwovens Kòdoba ak Bwenozè. Se te yon bèl aktivite kote moun te deplase an foul pou vin asiste ak bèl match foutbòl sa. Mwen menm pou remèsye w paske w ap ban m opòtinite pou m pale plizoumwen de aktivite a. E jan ou di l lan, efektivman, se yon aktivite ki toujou fèt chak 18 me. Nan tout kote ki gen Ayisyen k ap viv, toujou gen yon aktivite ki make jou sa. Men nou menm nan Bwenozè, jan sa sot fèt la, jan w remete l la, sot gen yon aktivite, se te fwa, se te konferans. Men pita, pral gen yon lòt gwo okazyon ke nou p ap rate, e nou pa janm rate l chak 18 me, ki se match foutbòl la. Ane sa, kontrèman avèk ane avan yo, n ap fè l avèk 2 ekip. Yon ekip nan kominote ayisyèn nan k ap viv nan Bwenozè fas yon ekip ki nan kominote ayisyèn nan k ap viv Kòldoba. Se yon match ki anonse anpil koulè. Ti mesye Kòldoba yo gentan anonse ke y ap vini, y ap fete drapo ansanm avè nou avèk yon viktwa. Pandansetan, nou menm nou gentan konnen viktwa a gentan nan men nou. Jean Lony Avril, envoyé spécial pou jounal Sant à la Une.